Word of the Hey, what's up day. guys? This your boy Friendship. Gerald. Jodi a m vini avèk yon lòt bout videyo pou mwen. M ap mande w pou relax, sit tight, enjoy videyo sa. E m ap mande w kontinye pataje l si ke ou gentan subscribe, fè zanmi w yo subscribe, ok? Di yo klike sou subscribe la, epi klike ti klòch la. Lè m lage l pou l ka toujou jwenn videyo yo avan. Di yo follow m sou TikTok also, ok? And Instagram and Facebook. Di yo fè sa. Bon, ak kisa Gerald vini jodi a? Jodi a, Gerald vini avèk mo sa ki se friendship, amitye. Kisa ki yon amitye? Ok, Gerald ap di nou, yon amitye se yon santiman ki egziste nan de moun, ou konprann, kote ke santiman sa pèmèt yo pataje yon afeksyon antre yo menm, yon senpati antre yo menm. Kote de moun sa yo, yo renmen youn lòt e yo sansib pou youn lòt. Yon friendship pa kapab kreye avèk jis pwòp tèt pa w, paske se de moun ki kreye yon relasyon, ok? Bon, yon friendship tou, nou dwe kapab genyen konfyans mityèl la, ok? Kote ke nou tou lè de nou fè youn lòt konfyans, ok? Nou konnen moun sa, li la pou mwen. This person got my back. I got his back or her back, ok? Nou pa jis baze l sou enterè nou, ok? Kote ke n ap eseye use youn lòt. Non, sa pa yon bon amitye, ok? Li pa yon bon friendship, ok? Yon bon friendship, li dwe kapab kote ke nou tou lè de nou sipòte youn lòt. Si ke ou wè sa, li nan yon nivo kote li fèb, ou menm nan nivo sa ou fò, ou dwe kapab ede l pou l rive nan nivo ke ou ye a, ou fò a, ok? Se konsa ou kapab gen yon bon friendship, se ede youn lòt. Bon, nou konnen m toujou pran ti egzanp politik, men se pa politik m ap fè non, tande? Bon, Ayiti avèk Etazini. Anpil nan nou, nou toujou di Etazini pa zanmi Ayiti. E Ayiti, se Ayiti ki zanmi Etazini. Sa, nou toujou jwenn sa. Kote w zanmi yon moun, e moun sa pa zanmi w. Enben, an nou kontinye. Gade jan Ayiti ap soufri. Gade jan Ayiti ap mal pase. Men, nou toujou ap ret tann pou zanmi nou, ou konprann, Etazini ki di l se zanmi nou, pou l ede nou, pou nou rive nan yon nivo ki bon. Yon nivo kote ke pou Ayiti, pou nou wè n ap viv. Ok? Men nou wè zanmi sa, se sèl lè gen yon dezas ki pase, li eseye voye de twa bout pen pou nou menm. Èske sa se yon bon zanmi? Non, li pa yon bon zanmi. Zanmi sa, se yon zanmi ki la pou enterè, se paske gen yon bagay li wè ki egziste, yon enterè ke l genyen lan Ayiti, so li kole bò kote Ayiti ke pou l te kapab jwenn enterè sa, pou l kapab pran avantaj de enterè sa. Se pa sòt de amitye sa ke nou dwe genyen, nou dwe kreye avèk yon moun. Se Ayisyen nou ye, se moun nou ye, fò nou aprann renmen youn lòt, sansib pou youn lòt, and got each other.